teknik. E m ap jere lòt ti pwoblèm teknik. Se pa kowona m gen non ki fè m pèdi vwa m, men gen lòt bagay ki pi enpòtan pou nou jere. Bon, m p ap rete anpil non. Kòm m te di a 50, nou prèske rive a 50. Ok, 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 nou la. Nou te mèt share live la. Nou te mèt share live la. Sa m pral di an trè trè enpòtan. Ok. Jodi a e pou m fè zen, m wè m prèske rive a 500 moun. M ap swiv nou wi. Ok. E jodi a 7 desanm. E m ap rete kalm, m ap pale trè byen. Nou konnen m depi nan Zenglen. M kòmanse avèk Zenglen depi 96. Epi jodi an, m ka di w mwen gen 12 an nan Harmonik. Nou fè 12 an ansanm. Men pandan epòk 12 an sa yo, ou toujou tande on pakèt rimè k ap kouri. On pakèt rimè k ap kouri ke Nik kite, on seri de bagay. Men kisa m vle klarifye byen, paske m pa pral rete anpil, men sa m vle klarifye. Mwen panse ke li unfair de kote moun k ap fè travay sa, paske a chak fwa toujou gen Nik ap kite, Nik ap kite, Nik ap kite Harmonik, Nik ap kite Harmonik, oubyen Nik pral nan Zafèm, Nik pral nan Klass, Nik pral nan tèl bagay. Si w al nan pwofayl mwen kounye a, w ap wè l make Nickenson CEO. Sa vle di CEO Harmonik. So, mwen te kreye Harmonik. Mwen kreye Harmonik. Yo pa t envite m vin jwe nan Harmonik. Mwen kreye Harmonik. Si m kreye Harmonik, m pa pral kraze Harmonik konsa. E si m t ap kraze Harmonik, mwen t ap jis fè yon reyinyon, menm jan m te fè l avèk Zenglen. Lè m t ap kite Zenglen, m ap fè yon reyinyon nòmalman pou m di ke mwen pa nan Zenglen. Men gen yon seri de bwi ki toujou ap kouri sou non m, sou do m tout lajounen. M pa konnen yon seri de moun ki gen entènèt nan men yo, ki pa gen anyen pou yo fè, yo toujou ap e toujou ap pale nenpòt sa yo vle sou do Harmonik jis pou yo ka destabilize Harmonik. E mwen menm avèk Dener, potko gen Harmonik, te gen mwen menm avèk Dener Ceïde. Mwen menm Dener Ceïde, nou gen trè, nou trè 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 pwòch. E Dener se tankou yon frè, frè, lè m di w frè, pandan nou ap travay, m p ap travay yon mizik pou m pa travay avèk Dener, nòmalman. M pa kwè Dener ta renmen wè Harmonik kraze. Konsa tou m pa kwè tou Nickenson ta renmen wè Zafèm kraze non plis. Mwen konnen kou a, mwen konprann kou an, paske kou an kisa l ye? Zafèm mete yon mizik deyò, y ap eseye devye mizik lan, se nòmal pou y ap fè bri kouri pou retire fokis lan, men fokis lan e pa sa l ye mesye. M pa panse li fair, li pa fair mesye. M ap di nou sa sensèman. M gen 30 an nan biznis lan. Mwen fè respè m anpil. M pa moun ki renmen pale. Mwen respekte tout moun. Nou konnen tanperaman m, yo toujou di mwen se yon moun ki saj. Men jodi an, an nou sispann bwi sa yo n ap fè sou do m, n ap di m kite Harmonik. Harmonik se djaz mwen li ye. Mwen kreye Harmonik. Mwen fè Harmonik. Wè jodi a si m p ap nan Harmonik, ou konn sa m ap fè? M ap chita avèk tout mizisyen Harmonik nòmalman paske se mwen ki band leader avan tou. Mwen se band leader a, mwen se mèt Harmonik. M ap chita avè yo, m ap di mesye, mwen p ap ka nan biznis, nou p ap ka fè biznis ankò. Men si nou menm, nou menm, nou pran entènèt, n ap di yon seri de bagay ke Nickenson kite Zafèm. E m ap di w, depi tan tan m nan biznis lan, Ou pa janm tande m isi lòt bò, isi lòt bò. Ou ki wè m kite djaz sa m al fè djaz sa. Ou wè m kite djaz sa m al fè djaz sa. Mesye mete granmoun sou nou, se granmoun nou ye. Lontan, nèg te ka di nenpòt sa yo vle. Nèg te ka di tout sa yo vle sou do yon mizisyen, mizisyen an rete kalm. Pa pran sajès mwen pou nou ka kraze biznis mwen an ki se Harmonik. Pa pran sajès mwen konsa. Menm jan yo toujou di, tout bèt jennen mòde, ou wè la m pran entènèt la, m ka pale tou. Menm jan nou ka pale an, mwen ka pale. Men m ap pale avèk respè. Se poutèt sa mwen di m ap klarifye. Mwen pa di m ap, m pa di m pral joure non, m ap klarifye. E Harmonik ap toujou rete biznis mwen. Ou wè tout sa m ap fè se Harmonik li ye avan tou. Nickenson te toujou la. Nickenson toujou ap la. Mwen menm a Dener Ceïde, n ap toujou gen menm relasyon. W ap toujou wè m nan zafè m. Wè ti konfli sa y ap eseye kreye a, li p ap pase. Li p ap pase. Nickenson ap toujou ka travay ni avèk Zafèm epi Harmonik se biznis mwen li. E se sa m te vle klarifye e se avèk anpil respè m ap di tout moun ki te pran tan yo pou yo te ban m ti moman sa pou m te klarifye egzakteman sa k ap fèt la. E mèsi anpil, mèsi anpil. E m ap di nou, lè nou fè sa, lè nou kreye rimè sa yo, li pa bon pou mizik ayisyèn nan tou. Nou pa ka kraze imaj on mizisyen konsa, jis konsa, pou sa. Paske nou pral di Nickenson pral nan zafèm epi m pral pa gen respè nan figi piblik lan ki kwè nan mwen apre 12 an. Se pa konsa bagay yo fèt. Li pa ka konsa, li pa ka konsa. Ebyen guys, se te Nickenson Prud'homme, Harmonik, Nickenson Prud'homme. E wè zafèm, l ap toujou rete sou kè m paske tout sa Dener manyen, m oblije ba l sipò a. E tout sa Reginald Cangé manyen, m oblije ba l sipò a. Paske lè m t ap fè premyè dans, se te nèg sa yo ki te toujou kanpe bò kote m. W ap gade, w ap wè non nèg yo nan tout, w ap wè sinyati nèg yo nan tout sa m fè. Ke se te Harmonik, w ap wè Dener. Ebyen mesye, bagay la pa p pase konsa. Ok, one love guys, se te Nickenson Prud'homme. Mèsi. One love.